Bonjou, bonswa tout moun, sa depann a lè w ap gade videyo a. Se avèk Zoulou nan kay la jodi an, nou pote yon lòt ti videyo pou ou. Ti videyo sa, nou pral montre w kòman nou menm nou prepare yon ti ze trè senp, trè fasil e trè rapid. Pou nou kòmanse, sa se yon ti pwavon ke nou gentan rache, yon ti tomat, yon ti zonyon. E nou gen lòt ti engredyan ke nou pral mete ladan l. Lè n ap mete l, n ap montre w li. E silvouplè, n ap mande w, ou menm k ap gade videyo sa, silvouplè, abòne avèk chanèl la. Ede nou grandi chanèl sa, silvouplè. Ou p ap regrèt sa. Nou pral kòmanse. Pa bliye gade tout videyo a rive jis nan fen, paske gen yon sipriz nan fen videyo a. Sipriz la, nou pral montre w poukisa se konsa nou rache tout sa n ap mete nan ze an. Ann ale la. Ok, mes amours, sa se ze an. Mwen sot mete tout ti zonyon an, ti pwavon, ti tomat la ladan ke m te gentan prepare a. La, n ap mete yon ti pwav. E sa, n ap mete yon ti seasoning. N ap mete yon ti epis ayisyen ke m prepare. Si w ta renmen konn kòman mwen prepare epis pou mwen sèvi, ti epis ayisyen ki gen bon gou, pa bliye ekri sa nan kòmantè epi pou nou pote l pou ou. Epi la, nou mete yon ti sèl tou piti. Apre ti sèl la, nou pral mete yon ti piman. Ou menm si w renmen anpil piman, ou gen dwa mete. Ou menm si w manje anpil piman, ou gen dwa mete kantite piman ke w vle. E tou, ou gen dwa mete kantite ze ke w vle, ou menm ki konnen ki valè ze ke ou pral fè, ou konprann? E kounya la, n ap ajoute yon ti ji sitwon ladan. Nou pa mete anpil pou l kapab pa gen twòp asid ki p ap bon pou lestomak nou. Kounya nou pral mikse li, byen mikse l, byen melanje li, pou nou fè ti epis la antre ladan li, pou tout bagay yo kapab byen melanje, epi pou nou al fè ze a. M garanti w, ti ze sa ap gen bon gou, bon gou, bon gou, bon gou. Konprann? Bon gou. Ok. La, mes amours, nou gen ze an ki gentan fin byen mikse, ok? Ze an gentan fin mikse, nou gen pwalon nou ki gentan ap chofe la, byen chofe. Sa se pwalon an ki gentan byen chofe avèk yon ti lwil ladan. Pa bliye lè nou ap fri ze an, nou pa bezwen mete anpil lwil ladan. Paske anpil lwil la, li pa bon pou lestomak nou, mes amours. Men ze an timoun, men ni. Lè ke w ap fè ze an, lè ou kite lwil ou byen cho, p ap gen posibilite pou ze an li menm li kraze nan men w, konprann? Kounya la nou pral vire l bò pou nou kapab fè lòt bò a kwit. Ze nou an prèske bon. Pa bliye lè n ap fè yon ze, lè ke nou rive nan stad sa, desann volim dife an. D'une fason pou ze an li menm li kapab byen kwit. Paske manje yon ze ki pa byen kwit, li pa bon pou sante nou. Epi timoun, men rezilta ze a. M tèlman santi bon. M p ap ba nou manti, m pral manje ze sa anpil ansanm avèk ti pen sa. Epi lè m fini, m pran yon bèl vè ji dèyè l. Ok, se ti videyo sa m te pote pou nou jodi an ya. Mwen te rache sa yo konsa, se paske lè w ap rache bagay yon sèl jan, ou mete yo nan ze a oubyen nan nenpòt sa w ap mete yo a, li parèt pi bèl. Nou konprann? Ok. Mèsi a ou menm ki pral gade videyo sa. Nou espere ou abòne ansanm avèk chanèl la. Like epi kòmante. Tchaw tchaw. N ap wè nan yon lòt videyo.